te bezwen ke. Sa ap deranje w? Mwen se Bod Celestin, Celestin Bod. Tou senpleman, mwen se yon pwodiktè de recho a kewozèn. Mwen fè pati de jeni sivil, m konstwi mezon a parasismik, epi m fè recho, mwen fè yon ponp, epi m ap kontinye travay pou anviwònman. Inisyativ sa se pandan mwen 2000, e pa 2000 non, 2010, 2011, pandan ke m Plato Santral, epi pandan ke m nan vil la konsa, men chak jou, regilyèman, gen yon a rezon de prè de 5 a 6 kamyon, lè sa yo te rele yo cha, k ap pase chaje chabon vè vil de Pòtoprens. M di, mesye, kote moun sa yo ap koupe valè bwa sa a pou yo mete nan vil la pou yo antre nan? Chak jou prèske konsa. M di, monchè, ou konnen fò m ta jwenn yon solisyon pou m te kapab fè yon fason ke pou moun yo sispann koupe pye bwa, pou bwa yo kapab rete nan plas yo. Epi choz di, choz fèt, m pa t menm pran 3 mwa, epi m te kòmanse eksperyans. M kòmanse eksperyans lan vre, m antre Pòtoprens, m vin achte fè, m achte ekipman, n ap brase lide, n ap envesti. Chache, chache, epi mwen vin stat Bo Recho, premye recho ke m ta renmen fè Bo Recho a, m vin stat li, se te an jen 86, 88. Sa k rive a gentan fin rive deja. Lè m t ap konsevwa Bo Recho, li te pran m prèske 6 an. Paske se avèk mègre mwayen m t ap fè l. Èske w konprann sa m di la? Paske se chak tan m gen yon ti kòb m envesti. Chak tan m gen yon ti kòb m envesti ki fè ke mwen reyalize paske m pa gen sponsor. Tout moun te panse m fou, mwen pa t al Lasòbòn, m pa t Harvard, kòman m fè ap kalkile pou m fè recho a kewozèn, kote m pral pase pou m fè l? Tout moun te wè èske nan mwen m se yon moun fou ki t ap pale. Men mwen m di wi m fou, men m ap reyisi kanmenm. E lè m te vin boule 9 jiyè 2003, se recho a k boule m, m di si l ka boule m, li ka kwit on pwa. Èske w konprann sa m di la? Lè l di m, lè m di l sa, tout moun lakay mwen di, o, bagay sesi, bagay moun fou ap pale, m di enben oke. Si l ka boule m jodi a, li ka kwit yon pwa. E flam mwen bezwen an, ki se flam ble sa w wè dèyè do m nan la, ou pa menm ka wè a, se bri l ou tande a, ebyen, se li m al chache ki fè ke m boule. Epi m boule, e sa pran 1 an, yon mwa, 15 jou, 2003, 2004, 2004, e sa fè 1 an, yon mwa, epi mwen reyalize Bo Recho m boule. Nòmalman, jou sa a, m start li tout moun wè, e lè sa a, sa k te rete pou yo te felisite m nan, kòm se felisitasyon yo te ka ban mwen, yo felisite m, yo voye m anlè, mèsi, m byen rive. E depi lè a tou, mwen kontinye fè plan, m kontinye travay pou m kapab reyalize dòt tip, tip de brilè pou m kapab fè lòt kalite. M gen etid plan pou fou, èske w konprann? Mwen gen pou dray, mwen genyen pou recho machann manje, m gen pou amenaje. M gen tout pou tout prepare. La mete pou sa. Ou konprann? Recho yo ap travay, men kounya la, nou gen yon pwoblèm, nou pa gen sponsò, nou pa gen mwayen, m gen yon sèl zanmi ki ap pouse m pou l te kapab wè si m te kapab rive. M rete la ansanm avèk misye, n ap pran tan nou pou nou rive paske nou pa gen kòb dyab nan men nou, nou pa gen kòb dwòg nan men nou, se monte n ap monte de tanzantan pou n rive sou la. Paske aktyèlman la, si m ap vann yon bo recho, m pral di m pral vann yon moun yon plas la 500 dola. Paske se pou machann manje, se sou gwo bagay gabari chodyè ke l fèt. Èske w konprann sa m di la? Men si m ap fè l, m pral di 2 plas la, m pral di 3 plas la, ou pral wè l twò koute. Men si m ke m gen mwayen, m ap achte an grann kantite paske se pa limite w ap achte. Men si w ap achte pa volim, an grann volim, kantite, ou gen dwa di ke si w te pase a 500, ou ka pase a 300. Èske w konprann sa m di la? Ou ka pase a 200. Sa se, sa depan de mendèv ou genyen an, moun, kantite de moun w ap depanse a. Men, bo recho, mwen menm mwen ta mete l apla paske yon peyi yo toujou k ap di ki an vwa de devlopman, yon bagay pa ka chè ladan l pou anpeche ke pwodiksyon lokal la, sa n ap fè a nou menm nan n ap panse a, pou l pa depase. Gouvènman an gen yon E ki rele anviwònman nan 5 E l yo, m ta renmen ke l panche sou mwen ladan l. M ta renmen ke l wè m anndan l. Paske mwen menm, anviwònman an, lanati te natirèlman ban m yon fason pou m akapare anviwònman an, pou m kapab montre ke nou gen yon fason pou nou pwoteje anviwònman nou an. Nan tout lè sans. Nan tout lè sans. Nan o nivo de konsyantizasyon, de la population, au niveau de fonctionnement de la population face à la dégradation de l'environnement, nou genyen posiblite, nou genyen kapasite pou nou kapab pouse moun yo rann anviwònman sen. Se nan goumen nou reyalize. M pa bezwen di w pou kilès yo ye, men se nan goumen nou reyalize. Nou reyalize yo. Men si mèt yo wè yo, l ap konnen yo ke yo la, yo prepare, l a konnen pou l mache vin chache. Paske yo pa pou mwen yo ye, se pou mèt li yo te gentan depanse, men m pa konn sa k fè l pa vin pran yo. Yo la, y ap travay nòmalman, l ap wè yo sou entènèt, l ap wè yo nan televizyon, ke recho yo la, y ap itilize bon recho, nou p ap boule bwa nou menm. Mwen mouye tout kò l ansanm avè l. Konprann? Se jis atansyon. Gaz pa boule sou ou. Kounye a m ap. Konprann? E w ap gade eta bonm nan tou. W ap gade wè. Se kòmsi pa t gen chalè sou li. Wè li? Pou jou a sa, pa gen moun ki ka manyen yon chodyè cho pandan. Ou prale? Ou pral manje ou menm? Tann mwen vava monchè. Gade travay bò recho, wap gade eta. Menm si pwason an. Kasa bo recho. Mwen manje nan espas 30 minit. Nou gentan pran nou bouyi pwason. Nou fè bannann. Mesye nou t ap bay pwoblèm, nou gentan reyalize l. Se sa k pase Leta. Pou l pa ta ban nou yon bèl recho konsa nan peyi. Pa gen pwoblèm non, yo fè politik. Men pwodiksyon lokal la, fò n te ka lanse l.